Li pi fasil pou di yon dat konsa ke w ap di 2026, 2027. Olye moun nan di 1980, li divize l an de, li di 1980. Li li sa apa, li li sa apa, e menm bagay la. W ap tande moun yo fè sa anpil nan dat. Li pi fasil pou di yon dat konsa ke w ap di 2026, 2027, ok? So w ap tande yo di sa anpil, toulède kòrèk. W ap pale lang nan pou yon moun konprann. So, si w ap pale l pou yon moun konprann, w ap di l fason ki pi fasil lan pou yon moun nan ka konprann. Ok? Kounye a, nou pral rantre 10 yo, 15 yo ladan. Pa gen anyen ki chanje. Si n ap di 411, se 4 lan, right? 4. Gen de plas apre l, right?